Sòm 116, ann li sèlman le vèsè 12, piske chant lan pa kite tan pou nou. E Sòm 116, vèsè 12. Amèn. M ap li o non de Jezi. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Parole du Seigneur. Mèsi. Ou kapab chita. Nou genyen revèy antite yo ki kòmanse aswè a. E antite yo, yo mete tèt yo ansanm e yo chwazi plizyè tèm e yo voye yo ban nou. E nou menm nou ratifye sa ki se, Kisa pou m ta bay Bondye pou sa l ap fè avè m? Bondye beni w legliz la. Legliz Bondye beni nou. Kijan m di tèm nan di? Kisa pou m ta bay Bondye pou sa l ap fè avè m? Se tèm k ap preche pandan semèn ki se revèy antite yo e li gen yon rezon espesifik. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Tèm nan chwazi pou yon rezon espesifik. Enben, espesifisite tèm nan, li soti nan sòm sa ke David li ekri. David ekri sòm sa a, li se yon sòm, oubyen li se yon sijè de louwanj pou la délivrance accordée. Èske legliz la la? Tande byen wi. La délivrance, alò, se louwanj pou la délivrance accordée. E kan ou pale de louwanj pou la délivrance accordée, se pa yon delivrans ki pral bay, men se yon delivrans ki bay deja. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Ebyen, lidè antite yo nan espri yo chwazi tèm sa ki se youn nan tèm ke yo te chwazi, se pou remèsye Bondye pou kote Bondye mete yo deja. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Hein, yo remèsye, y ap remèsye Bondye pou kote Bondye mete yo deja. Se pa kote l pral mete nou non, kote li mete nou deja. Paske pral di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Sa vle di, des choses ki reyalize deja. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. E nan espri tèm nan, lè n ap analize, sa vle di, M santi lidè yo, yo santi ke Bondye gon kote l rive avèk yo. Èske legliz la la aswè a? Bondye beni legliz la. Se gen, m pa konnen, men m santi gen de bagay Bondye fè deja. E lidè yo, yo eksprime sa atravè tèm nan. E lè w eksprime yon bagay atravè yon pawòl sitou avèk Bondye, li vle di sa l di a. Bondye beni w legliz la. Ebyen nan vèsè sa a, se pa nan tèks sa a, se pa nan chapit la, men dan le vèsè 16, kote tèm sa a li tire a menm, li gen de bagay fondamantal ke David eksprime ladan l ke lidè yo prete pandan semèn nan pou yo eksprime. De bagay sa yo se se lobeyisans e la rekonesans. Èske legliz la la? Kisa m di? Lobeyisans et la reconnaissance. Ebyen, dans le verset 16, se sa David eksprime. Li eksprime obeyisans li avèk Bondye e li eksprime rekonesans li anvè Bondye. Mentnan, comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Sa vle di, ki di, de bagay ke Bondye fè deja, m santi, m pa konnen, se pa de moun ki chwazi tèm nan, se pa de moun ki chwazi vèsè a, se yon moun. Sa vle di tout lòt moun yo aksepte, yo apwouve l, men se yon moun ki chwazi tèm nan. Èske legliz la la? Sa vle di moun sa a, li reflechi nan yon bagay ki trè fondamantal. Bondye beni w legliz la. Ki fondamantal. E petèt moun sa a, l ap reflechi sou kote l sòti e sou kote Bondye mete l jodi a, menm jan avèk David ki grandi nan raje, ki se te yon gadò mouton, Bondye beni w legliz la, e ki pa t gen espwa avèk moun ki te nan ran sosyal li, li pa t gen espwa ke ran sosyal li t ap elve, e Bondye leve l an diyite, e se nan objektif sa yo David ap eksprime pawòl sa yo, David ap eksprime obeyisans e rekonesans anvè Dye. Mentnan, tèm nan, moun nan eksprime gratitid li anvè Dye. Bondye beni w legliz la. Bondye beni legliz la. E lè w eksprime gratitid ou anvè Dye, ou pa eksprime gratitid ou pou sa Bondye pral fè, men ou eksprime gratitid ou pou sa Bondye deja fè. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Ebyen, gen de kote ou sòti, gen de kote Bondye pran w, gen de sa ou wè Bondye ap fè avè w. Bondye beni w legliz la. Imajine w yon moun nan ki zòn, nan ki anviwònman li leve, e pou l ap gade jouk li menm tou, non sèlman Bondye leve l an diyite, men Bondye mete l devan. Bondye beni legliz la. Sa sa vle di Bondye mete l devan? Jouk li menm tou, li se moun espesyal, paske chak moun Bondye pran nan asanble a e leve yo an diyite, li fè yo vin lidè, sa vle di li leve yo an diyite. Se di moun sa yo dwe gen rekonesans anvè Dye. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Men rekonesans ke David te eksprime nan vèsè 16 la, li eksprime l pou kote Bondye soti avè l. E obeyisans la, la premyè choz, se paske David te dakò obeyi. E pa Bondye k ap obeyi ak David non. Se paske premyèman David te obeyi Bondye. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Bon, David te obeyi Bondye nan tout bagay. E lòske w ap jwi fwi lobeyisans, se yon bagay ineksprimab. Bondye beni legliz la. Lè yon moun ap jwi fwi obeyisans nan Bondye, lòske w te obeyi Bondye, ou te tande Bondye, ou te mache selon la vwa de Letènèl, e w ap jwi benediksyon sa a, se yon bagay ou pa kapab menm reflechi. Gen plizyè moun ki jwi lobeyisans. Pa egzanp, Abraram. Bondye beni w legliz la. Legliz Bondye beni w. Va-t'en de ton pays et de ta patrie, e misye pa, li pati. Selon lòd Bondye ba li, sa vle di li obeyi. E li pral jwi lobeyisans la lòske Bondye pral di, mwen pral beni w e m a fè w devni yon grann nasyon. Èske legliz la la? Sa se fwi de lobeyisans. Men, lòske mwen menm avèk ou, nou obeyi Bondye, sa pèmèt Bondye gen yon rega favorab sou nou. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Kisa k rele yon rega favorab? Sa vle di, Dye toujou ap gade nou e fè kèlkechoz ke nou pa t espere. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Gen de sa Bondye fè avè w, se bagay ou pa t espere, ou pa t espere. Kòman pou w reflechi jou ou menm tou w ap deside dans les affaires de Dieu? Bondye beni w legliz la. Ki kote w sòti? Nan ki fanmi w sòti? Nan ki ras ou sòti? Ki kote w te lekòl? Bondye beni legliz la. Ki ran sosyal ou pou w ap deside dans les affaires de Dieu, pou jou ou menm tou w ap di men kijan pou sa a fèt, men kijan pou sa a fèt, men sa w panse, men sa w reflechi dans les affaires de Dieu? Se yon bagay ineksprimab. Kiyès la ki dakò ke Bondye soti lwen avè l? Bondye beni w legliz la. Kiyès la ki dakò ke Bondye soti lwen avè l? Ban m di w, jan m analize levanjil la, Se de moun de haute converse ki ta dwe fè l. De gran entèlektyèl. Èske legliz la la? Moun ki konn li byen, moun ki konnen kijan pou yo pale, kijan pou yo entèprete, se moun sa yo ki ta dwe ap fè levanjil la. Bondye beni w legliz la. Men, nan apèl Bondye fè a, nou sèlman obeyi. Nou vini. Pliske nou santi nou bouke, nou fatige, nou vini. E Bondye resevwa nou. Li pa gade ran sosyal nou. Li pa gade kote nou sòti. Èske legliz la la? Li pa gade si nou konn li ak si nou pa konn li. Bondye beni w legliz la. Li resevwa nou. Li pran nou. E lòske se Bondye k pran w, pa gen anyen k ka kanpe devan w. Bondye beni w legliz la. Legliz Bondye beni w. Lòske se Bondye ki pran w, pa gen anyen ki ka bare w. M t ap pale de fruit de l'obéissance. Tande byen, Labib di, lobeyisans vo mye ke sakrifis. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Men, lè w vin nan obeyisans, lè w obeyi Bondye menm, se kòmsi ou pran nanm Bondye. Bondye beni legliz la. Legliz Bondye beni w. Se kòmsi ou pran nanm Bondye lè w moun ap viv dan lobeyisans. Lè w obeyi, lè w dakò pou di mwen obeyi, mwen obeyi. M ap mache dan la vwa de Letènèl. Sa vle di, selon sa Bondye vle, selon la volonte de Dye, m ap mache la. M ap mache selon sa Bondye vle, selon sa Bondye deside. M ap mache la menm. Ebyen Bondye, se kòmsi Bondye ouvri yon vàn pou ou. Bondye beni w legliz la. Legliz Bondye beni w. Bondye ouvri yon vàn pou ou. Yon vàn de benediksyon. Gen moun ki panse benediksyon an se lajan. Bondye beni w legliz la. Legliz Bondye beni w. Gen moun ki panse benediksyon an se sèlman rich, lajan, bèl kay, bèl machin. Yo ladan l tou. Bondye beni w legliz la. Men gen de moun, gen de kote w sòti, gen de milye rekile ke w te ye, Dye retire w, li mete w sou moun, sa se yon benediksyon. Èske legliz la la? Bondye beni w legliz la. Gen moun te rive nan dyab, dyab te prèske w fè w tou, gade, fò w mande charite, Dye retire w, sa se yon benediksyon. Jodi a ou santi bon. Bondye beni w legliz la. Ou konnen pou met pafen sou ou. Lontan se vye maji yo te ba ou a, tou santi di se li menm pou te ba pase wap chache pwoteksyon. Bondye beni w legliz la. Wap chache pwoteksyon anvan ou pran lari a, ou rale boutèy ou, ou pase vye bagay santi di sou ou, paske wap chache pwoteksyon. Men jodi a, se pa sa ou fè, ou sèlman leve, ou leve men w anlè, ou di Seyè map sòti, veye sou mwen, pèmèt mwen sòti e mwen tounen antre. E sa w di a, Bondye tande l depi menm segonn sa a, gen zanj nan syèl la ki disponib pou sekirize w. A wi, se diferans lan sa. Sa se lè w obeyi a la vwa de Letènèl. Lè w obeyi a sa Bondye di. Lè w deside fè volonte Bondye. Bondye beni legliz la. Bondye beni w legliz. Gade, lè w obeyi Bondye, Bondye pa mezire benediksyon pou ou. Legliz la pa konprann. M ap redi sa ankò. Lè w ap viv dans l'obéissance à Dieu, Dieu pa mezire benediksyon. Li jete benediksyon an abondans. Se gade w gade, ou wè ou beni. San w pa konn kote l sòti. Bondye beni legliz la. Se gade w gade, ou wè w an sante, ou te malad, ou geri. Se gade w gade, ou wè kay la fèt. Bondye beni w legliz. Legliz Bondye beni w. Tande byen. David antre 6, 7 pitit. David, gade, ou wè kote obeyisans la soti. David antre 7 pitit gason. E li se dènye a. Li pa gen youn ki pou ranplase l ankò nan raje a, sa vle di li kondane pou l rete nan raje. Bondye beni w legliz la. E la se sèl Bondye k ka retire l. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. E Bondye deside retire David. E l pa retire l pou nenpòt ki rezon non, li deside l pou l voye l dans la maison royale. Di li leve nan diyite. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Ou te ka imajine w, ou menm yon jou pou y ap di, pou y ap site non w, Sè entèl, responsab tèl antite nan tèl legliz, frè entèl, dyak nan tèl legliz, sè frè entèl, pastè nan tèl legliz. Bondye beni legliz la. Ou te ka imajine yon bagay konsa? Dans le temps, nan tan ou te ye, sa ou t ap fè, sa w t ap regle, ou te gen espwa sa a? Men David di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Bondye beni w legliz la. Legliz, Bondye beni w. Maintenant, la deuxième chose, c'est la reconnaissance. Bondye beni w legliz la. E depi yon moun pa gen rekonesans, ou prèske pa moun. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Depi w pa gen rekonesans, ou prèske pa moun. Paske lè yon moun fè byen pou ou, fò w konnen moun sa a te fè w byen. Bondye beni w legliz. Legliz Bondye beni w. Lè yon moun te fè w byen, fò w konnen sa se yon byen moun nan te fè w. Se pa pou mal. Èske legliz la la? Men fò w montre rekonesans ou avè l pou ankouraje l. Li, la rekonesans se yon vèti ke kretyen an li dwe genyen non sèlman anvè Dye, men anvè pwochen l ki fè l byen. Bondye beni w legliz la. Se yon bon bagay. Se yon bon bagay. Lè w gen rekonesans. Ebyen la, David montre rekonesans li pou kote Bondye sòti avè l nan raje, e Bondye voye l nan la mezon wayal, Bondye fè l wa, l ap renye. David kounye a ap montre rekonesans li anvè Dye. E si m ta mande w aswè a, kijan w montre Bondye rekonesans ou? Kijan ou eksprime rekonesans ou anvè Dye? Kijan, nan ki fason, nan ki manyè? Paske kòman? Petèt la, si w ta nan yon analiz, moun ki fò yo, nan gramè yo, Bondye beni w legliz la, nan analiz sa a, ou wè kòman, nan analiz gramatikal, ou wè kòman, kijan w t ap analize l, ki fonksyon ou t ap ba li? Bondye beni w legliz la. Ou t ap di, C'est le complément circonstanciel de manière. Èske legliz la la? Bondye beni legliz la. Ou t ap di, c'est le complément circonstanciel de manière. Kòman pou m fè sa? Bondye beni legliz la. Legliz, Bondye beni yo. Kòman pou m fè sa? Hein? Le complément circonstanciel de manière. Kòman, kijan pou m fè sa? Bondye beni w legliz. Legliz, Bondye beni w. Kijan pou m montre Bondye gratitid mwen anvè l? Kijan pou m montre Bondye rekonesans mwen anvè l? Bondye beni w legliz la. Legliz, Bondye beni w. Lidè yo, Bondye beni nou. Lidè yo, Bondye beni nou. Legliz la, Bondye beni nou. Di Seyè, m vle montre rekonesans mwen anvè w. Di Seyè, m vle montre rekonesans mwen anvè w. Kòman rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Bondye beni w legliz la. David ap chèche manyè, l ap chèche fason pou l montre Bondye rekonesans li anvè l. Bondye beni w legliz la. Legliz, Bondye beni w. Ebyen nou menm anpil fwa nou rann Bondye tris pou kote Bondye sot avèk nou. Gen de kote Bondye rive avèk nou, nou kase tèt tounen, se nou, nou fè Bondye wont. Bondye te konte sou nou, Bondye te parye sou nou, epi nou rive kote Bondye fin leve nou an diyite, e nou kase tèt tounen, e nou fè Bondye wont. Men David, se pa sa l di. Li, David ap chèche kòman pou l rann Bondye rekonesans pou sa Bondye fè deja. Bondye beni w legliz la. Kiyès la ki kwè ke Bondye fè kèlke choz pou li deja? Kiyès la ki kwè ke Bondye fè kèlke choz pou li deja? Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Fò w montre rekonesans ou avè l. Si w kwè ke l fè vre. Bondye beni w legliz la. Mwen menm m ta chante wi ti kantik sa. Wi li fè Bondye fè wi li fè pou mwen. Bondye m nan fè o wi li fè wi amèn fòk konnen Bondye fèl wi Bondye alelouya nèg ki pat ka pale nèg ya preche levanjil li fèl pou mwen Bondye m nan. Menase yon moun di l sa wi li fè. Menase yon moun di l sa. Wi Bondye fè l. Amèn amèn amèn. Ay wi li fè l wi li fè l pou mwen. Bondye nan. Di yon lòt moun sa, Bondye fè l wi. Menase l, di l Bondye fè l. Wi, Bondye fè l. Bon. Amèn. Ay wi, li fè l wi. Wi, li fè l pou mwen. Bondye alelouya kanpe pou di sa oh wi leve leve men yo li fèl oh Bondye fèl bon amèn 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 ay wi li fèl wi li fèl pou mwen. Bondye nan. Bese tèt ou imilite. Oh Bondye fèl wi. Desann desann desann. Oh Bondye fèl Bondye fèl. Oh wi li fèl wi wi li fèl pou mwen. Bondye nan fè. Oh wi li fèl wi. Leve ale. Di sa ak tout fòs ou. Si w kwè Bondye fèl vre di sa di sa di sa. Oh wi li fèl wi. Li fèl pou mwen. Bondye nan fè. Oh wi li fèl wi li fèl. Ay Bondye fèl bon. Amèn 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 amèn. Eksprime rekonesans. Wi li. Li.